E misye tou pral tire wòch dèyè nou tou, paske misye gentan konnen nou pa fòk avè l. Depi misye parèt tou, misye gentan sou fè bif, li bagay. Epi sa n fè nou menm, nou tou bay misye lè a. Lan zòn bò lakay pa m, nèg Tijo yo konnen de kiyès m ap pale. Enben, Ayiti, kijan se konsa l te konn ye, te toujou gen masisi, men moun yo pa t janm panse masisi a ta pral rive nan nivo sa. Yo te toujou ap banalize moun sa yo. Yo te toujou ap ri avè yo, fawouche yo, bay blag avè yo. Men yo te toujou ret nan limit yo, nan kwen yo. Yo pa t janm vini ap ouvè kò yo sou rezo sosyo, nan lari, ap enfliyanse moun. Sa pa t janm konn fèt nan epòk m t ap grandi a, mwen menm an Ayiti. Pa gon moun non k pa ka di ke ki pa t konn gade masisi, ki pa t konn bagay non. Men lè sa nèg sa yo te konn wòl yo, yo te konnen yo konnen limit yo, yo te konnen yo deja pèdi, yo pran pozisyon yo, pa t konn gen bagay sa. Se rete m rete m wè pa lontan la nan 2 3 nan 2 dènye ane sa yo la, nèg yo rete yo pran yon entènèt pou yo, yo pran yon rezo pou yo, y ap enfliyanse jenès la. Avan Mendel vini, Mendel vini sou rezo a, malgre sa moun yo stil ap bay blag a Mendel. Alò nou menm pèp ayisyen nou se yon pèp sitirè tou wi. Nou se yon pèp sitirè tou wi pèp la. Se nan fawouche, nan fawouche, ba yo espas, fè blag avè yo, fè yo santi yo enpòtan, n ap fè komedi avè yo, bay blag avè yo. Epi men sa yo vin donnen la a wi pèp ayisyen. Wè, n ap bay blag avè yo, Mendel la, nou te pran Mendel kon komedyen. N ap bay blag, nou te sou rezo a, pale tenten, n ap ri kikikikikiki. Epi men sa nèg yo vle tounen nan figi nou la. Pèp ayisyen nou sitirè tou wi. Nou toujou ap ankouraje medyokrite wi. Men kote l mennen nou, men kote bagay la pral mennen nou la a wi. Enben, lè Mendel vini l ap parèt, l ap bay blag, l ap fè komedi, pèp la menm ap bay blag a misye. Sa poko janm anyen toujou. Tout moun ap swiv. Men misye te toujou ret nan limit li. O o! Se 2 dènye ane sa yo la, on bann nèg soti Sendomeng, yo pase pa raje, nèg yo rive Etazini, genlè e la yo t ap tann yo rive. On nèg tankou Koko Kendji, ki soti Jakmèl, ki fin, menm nan zòn kote l soti pa ka tounen ankò, tèlman yo di nèg sa te vòlè. Enben misye vini Etazini, misye pran twòn li l chita, misye pran twòn li l chita, epi l ap valorize masisi, l ap mete masisi alonè, l ap fè w konnen si w masisi, se avantaj li ye pou ou, se sesi li ye pou ou, ou konprann, se yon onè, se yon respè li ye si w masisi. M di, hum! M di, kèt! E mwen menm m gon pitit gason. E Yaya gon pitit gason. M di, kèt! Sa k ap pase konsa a? Genlè nèg yo pral vin nan yon lòt wout wi la. Epi lè m gade m wè pandan m laba m ap gade pastè Pas, m di shit, m ta renmen kote misye pou m vin fè batay sa. Paske kote m wè nèg yo prale a, m wè nèg yo pèdi ray, nèg yo pèdi wout yo. Mwen menm m ta sipoze pran pòs mwen pou m dewoute nèg yo nan wout kote yo prale a. E sa se objektif sa ki fè Yaya la a wi. M gon pitit gason. Sa vle di lè nèg la moute sou entènèt la, li mete enfliyans li deyò, l ap fè tout masisi fè w konnen yo konfòtab, si w te an kachèt, vin vizib kounya, ou mèt vin ouvè kò w kounya la, ou konprann, si w te nan klozèt jan yo di a, vin mete kò w deyò. Enben nèg yo ap fè yon fason pou fè tout pèp ayisyen, tout moun asepte masisi a. Se nan batay sa nèg yo ye avè nou la. W ap wè, nèg yo ouvè platfòm yo, Depi w gen pwoblèm, ou bezwen mande, se pa yo pou pase pou y ap fè kèt pou ou sou entènèt. E m ale avèk yon moun. M ale avèk yon moun ki gen pwoblèm. M wè gen yon ti jèn fi la, podyab, m wè l al tann bòl ble l devan Oke Kendji pou Oke Kendji mande pou li. M ale avèk yon ti jèn ki gen pwoblèm, se kote nèg sa yo ale. M ale avèk yon ti jèn ki gen pwoblèm, se kote nèg sa yo ale pou al fè yo mande pou ou sou entènèt la. Ebyen apati de la nèg yo ap pran teritwa, nèg yo ap ouvè kò yo, nèg yo ap sesi, nèg yo ap se lòt bò. Ou menm atis, on bann atis, yo t ap fè blag a nèg yo, y ap fè pwogram, atis yo ap mete masisi host pwogram nan. Nou konn sa vle di host? Atis yo, djaz yo ap fè gwo pwogram, y ap mete nèg yo MC nan pwogram nan. Djaz yo. Atis la ap sòti albòm ni, kiyès li mete kòm envite donè? A lonè, se masisi yo li mete envite donè. E apati de la, nèg yo ap ba nèg yo yon grad san rann kont. Nèg yo ap fè wout pou nèg yo, e nèg yo menm se sa y ap chache. Y ap fè wout pou yo. Kèlkeswa pwoblèm ki genyen an, se masisi a nèg yo rele nan telefòn, se sesi yo rele nan telefòn, epi nèg yo menm ap pran teritwa. Epi tout moun rete ap gade. Tout moun ap swiv. Sa l ye, y ap fè kanpay pou ou, y ap fè yon kanpay sikolojik pou ou, e tout moun gen dwa yo, tout moun sesi, non. Tout moun gen dwa yo a, se an kachèt pou w fè l. Fè afè w an kachèt, tiye tèt ou an kachèt, pann tèt ou an kachèt, foure tou bouda w an kachèt. Men vin vann li piblik sou entènèt la la. Vin vann li a viv vwa kòm yon bagay ki nòmal sou entènèt la, sa pa bon. Pa gen moun ki dwe pran sa nan men nou mesye. Fòk gen moun ki ka di non mesye, sa pa ka fèt. N ap fè masisi nou an, n ap foure tou bouda nou, n ap pann tèt nou, pann tèt nou anndan chanm lakay nou. Pann tèt nou prive, rete anndan kwen nou. Jan l te konn fèt lontan. Men vin sou entènèt la, alèz, ap fè kanpay, ap rale ti jèn. Vin masisi a, pandan n ap veye, pandan n ap veye anwo, n ap veye anba, gade, men Mendel vin prezante yon nèg la wi, a viv vwa sou rezo a la wi, pastè. Pandan n ap batay la la, n ap fè tout batay la la, Mendel gentan vin prezante yon nèg la, a viv vwa sou entènèt la la wi. Li gentan prezante yon nèg ki te nan mawon, an kachèt wi. Bon, monchè, e Mendel la tou, e menm si misye pral mouri, men misye di, misye fè yon gwo deklarasyon, pastè. Misye di, m ta renmen ou konnen lè pastè Pass pral boule m, misye pale sa. Misye di m ta renmen konn lè pastè Pass pral boule m gon pakèt lòt nèg ki nan kache, gon bann masisi an kachèt, m ta renmen konn lè pastè Pass pral boule m pou m deklare tout moun sa yo. Paske li di masisi a di li pap mouri pou kont li. Wi, li di sa. Masisi Mendel deklare. E vre? Li di sa. Misye di li ta renmen konnen lè pastè Pass pral boule l, gon bann masisi ki an kachèt, li ta renmen konn lè pastè Pass pral boule li pou l avili tout masisi yo nèt. Li pap mouri pou kont li. Monchè Mendel m pap ba w manti. M pa di m si w fè sa. W ap jwenn yon gras non. M pa di w ap jwenn yon gras. Men m ap fè yo fè antèman w. M ap mande bawon an otorizasyon pou yo fè antèman w. Ou pa ka fè antèman l, li mouri deja. M pa konnen ki, men, pa gon bagay nèg la, gon bagay, gon sè, li mouri. Men, gon bagay ou wè nèg la fè, omwen, Gon bagay ou merite ba nèg sa. Ou pa ka ba l anyen. Ou pa ka ba l anyen. Ah bawon, ah bawon, bawon pa pran, ba bawon pa ba nèg sa yo chans. Ou pa ka ba l chans ak se ou ki fè l. Se yon sèl bagay yo ka wè li omwen. Bay chans pou ou frè m. A e di ki tou deklare ou pa Yeah frè m. Si menm bib pa ta ekri, pa gen yon lwa ki te ekri sa. Menm ou menm tou nan ou menm tou. Si yon nèg renmen w, li pa ka renmen w nan tou mouda w tou. E la pou n ale. Lanmou pa ka rive nan mouda w. Paske gon bagay dyab la di m, m kwè maten an. Li di m mwen ap pran sa a moun sal sa yo. Si ou pa tiye moun sa yo, mwen m ap anglouti latè. Menm jan a lè m te bay kaka klis nan tan Noye an. Si nou pa ka fè yon batay pou tout moun ki pa kowonpi yo met kò yo apa, Jan l te fèt nan Sodòm e Gomò, li menm pou l ka rive, latè ap konn yon kakaklis e k ap kriyèl anpil. Y ap pran tout planèt yo fò yo fè yon sèl y anglouti. E lè sa a, ou konn kiyès k ap ka travèse? Nèg ki gen espirityalite nan men l. Tout nèg ki pa gen anyen nan men l p ap ka travèse. Paske se kòd ki pral fè w travèse. E l p ap dlo non. E dife l ap ye. Kote vòlkan ap pete sou tout. Kat kwen latè. E nèg ki gen kòd nan men l k ap ka travèse. L ap pi kriyèl ke Atlant. Se sa yo pa konnen nan 4 eleman an, dife a pi kriyèl wi ke tout lòt. On sèl bagay m ta di nèg ki masisi a, se fò li menm li rantre nan tèt li pou l konprann De kèl ki prevyen ke mouda l ki al fè pèdi tèt pa l san e pa moun ki mennen l ale? Èske se lavi ki te di nèg la pa gen anyen k ap y ap fè pou li ankò? Èske se lanati ki te di yo p ap janm ba l anyen? Èske yo te di bon tout bagay fini, pa gen ankenn rekonpans pou moun k ap goumen? Enben ou menm, kòm mond lan anglouti, pot tèt ou ale w a manje. Non mwen, lavi te toujou la. Chak lè w wè pye kokoye a fè kokoye, w pa konn kot dlo a pase, l rantre nan kokoye. Chak lè bèt la ap vole, l pa tonbe. Chak lè pye bwa ap grandi. Chak lè lanmè a pa kite limit li. Lavi toujou di l ap onore nou. Men si w visye, w kaka. Kounye a la, sa nèg yo pa konnen, nèg k ap reziste yo, si yo ta di w konbyen tan yo genyen depi y ap reziste kont masisi. Ou kwè rezistans nèg la fè a tou, lanati a p ap anjandre l li menm pou l ba l yon pouvwa sou tout moun pèdi yo? Paske sa nèg la pa konnen pandan l al fè masisi a gen nèg k ap reziste, e sa pou l konnen. Paske sa pou konnen, yo fè yon kidam nan tèt ou pou yo fè w, pou yo konyen nèg la. Yo fè yon lavay sèvo, yo fè l kwè pa gen moun k ap ka reziste, tout moun ap pèdi. E pa vre. Tout moun pa ka pèdi. Apokalip di konsa, Gen, nan dènye tan ap gen de zolivye sovaj. On gason, on fanm. Enben se vèsè sa m konnen lè m al fè degre toutouni an. M di a bon menm lè tout pèp la ta pèdi mwen a manman m m pap pèdi. Epi m ap kouche manman m lè vin m refè on lòt pèp. Epi mwen a manman m, nou fè degre toutouni mwen menm, mwen menm manman m Sonsonn. Li vin ba w 3 moun. Si m koupe manman m, m fè Sonsonn. Sa vle di mwen menm m gentan fè tout bagay pou m fè yo deja. Dyab la di menm lè w pa ta janm pale devan kamera, mesay la ale. Kounye a l pa nan men w ankò, l nan men nou. E nan men antite mesay la ye. E gon lè k ap rive, ki pa twò lontan la, m ap fèmen bouch mwen. M pral nan fè degre sèlman. Paske m gentan, mesay mwen gentan rive. Kounye a m pral fè rityèl, san kanpe san rete, pou destriksyon an bay. Ou menm ki konnen w pa masisi, ou konnen tou w p ap janm masisi, met kò w apa. Ou menm tou ou konnen k masisi, met kò a masisi pa yo, paske y ap rive sou nou. Dyab la. E pa imen non ki pral rive sou yo, e dyab la. Lanati, antite, zansèt yo pral rive. Pran Bib la mwen. E a ou pral li Jid premye e a. Depi nou reyini dyab la di fò n li labib pou yo pa konnen se nou k vin a modèl batay la.